Sitiyasyon peyi a twò grav pou nou pèdi tan nou nan fè chèz mizikal nan tèt Leta. Nou wè, depi kèk tan, gen moun ki panse se ak vyolans yo ka pran pouvwa. Premye janvye, yo fè tantativ asasina sou mwen nan Gonayiv. Depi kèk jou, gen nèg ki deside poze zak teworis. Yo pase sou moto ou nan machin, tire sou pezib sitwayen. M ap di tout moun ki gen tantasyon sèvi ak gang, ak teworis, ak bandi ame pou yo pran pouvwa, se an teworis e an bandi ame n ap trete yo. Yo mèt tann, n ap rive sou yo tou, paske nou kòmanse idantifye yo. Men, lè lajistis mete yo anba kòd, mwen pa vle tande pèsonn di se pèsekisyon politik, ni se prizonye politik yo ye. Pèmèt mwen voye yon gwo kout chapo bay pèp ayisyen an, ki nan sitiyasyon difisil peyi a ap travèse la, demontre matirite politik li. Gen moun ki t ap tann pèp la pran lari, fè dezòd, boule kawoutchou, kraze vit machin, detwi bak ti machann. Men jodi a, pèp la konprann jwèt politik la. Bouki fè filozofi. Pa gen moun ki ka fè l bloke peyi l, kraze brize, ni sèvi ak li pou defann enterè politik yo, enterè pèsonèl yo. Mesye, se chèz mizikal n ap fè! Ala de traka papa nou peyi! Chèz mizikal. Donk, sa vle di frè e sè byeneme, Ariel konn nèg yo, nèg yo konn Ariel. Non, Ariel konn nèg yo, nèg yo konn Ariel osi. Ariel konn bòs yo, yo konn bòs Ariel. Men sanble bòs Ariel yo pi pwisan, hein. Sanble bòs Ariel yo pi pwisan paske si l ka di ti mesye se chèz mizikal yo ap fè, e moun ki gen tansasyon, bouch PM nan ti jan flobop tou wi pafwa.